Bonjou tout moun, ankò yn fwa byenvini sou chanèl Prevansyon an Sante nan ti ribrik ke nou fè de fason regilyè sou chanèl Prevansyon an Sante, kote ke nou ba li pote ti non sa ki rele ribrik sante. Nou di w bonjou ankò, se Roseline, enfimyè pa w lan, ki antre lakay ou jounen jodi an pou pote kèlke konsèy pou ou sou sa ki gen rapò ak prevansyon nan lasante. Nou envite ou si ou pat ko abòne a chanèl lan, abòne avèk li, epi kòmsa nou kab, ou kab toujou gen nouvèl videyo ke nou pataje yo, epi osi se enteresan osi si ou twouve enfòmasyon yo bon pou ou, pataje li avèk yon zanmi ou. Pa neglije osi lese yon ti kòmantè pou nou si oka ou ta gen yon sijè ke ou ta swete ke pou nou trete pou ou, ou pote de konsèy pou ou pa rapò a pwen sa. N ap raple ou sou chanèl Prevansyon an Sante, sijè ke nou trete sou li, se de sijè ki ka pèmèt ke ou konnen, de sijè sante ki pèmèt ou konnen kòman ou ka prevenir tèl ou tèl maladi. Pa egzanp, peu importe, swa de l'hypertension ou le diabète, kòm nou ap trete sijè sa jodi an, se sa ke nou trete sou sijè sa, se prevansyon nan lasante. Sa vle di, objektif nou se te pèmèt ke popilasyon an li menm li gen yon maksimòm de konesans sou sa ki gen rapò a lasante e sitou sou sa ki gen rapò ak yon ansanm de prevansyon ke moun nan li menm li dwe mete an plas pou prevni sante li, pou li kapab rete an bòn sante. Nan sijè anteryè yo, nan videyo avan an, nou te pale ou de maladi dyabèt e nou te di ou ke pwochènman nou te genyen pou nou te defini pou ou kòman, ki siy ak sentom ke maladi dyabèt la li menm li prezante ki ka pèmèt ke ou menm ou konnen ki lè ou fè maladi dyabèt sa a ki se yon maladi kwonik e ki voye pa mal de moun anba tè. Mwayènan si yo te konnen ke gen fason pou yo te prevenir maladi sa, ki jounen jodi an yo te kap la ankò avèk nou, ki pa t ap gentan pati kite fanmi yo, kite madanm yo, kite pitit yo. Men nou di ou ke maladi dyabèt la se pa yon maladi ki sipoze touye yon moun, se yon maladi ki gen posibilite pou moun nan li menm li viv avèk li, men il suffit de respecter yon ansanm de règles et voilà, suiv yon ansanm de prensip. Nou di ou ankò, pa ezite abòne, abòne ak chanèl lan pou kab toujou enfòme, toujou disponib de nouvèl videyo ke nou mete an liy yo e apiye sou ti klòch de notifikasyon an de fason aske pou videyo an otomatikman l ka retounen vin jwenn ou. Nan videyo avan nou te pale ou de diferan tip de dyabèt. Nou te di ou gen dyabèt de tip 1 e gen dyabèt de tip 2. Dyabèt de tip 1 an se dyabèt ki pi rar lan, ok, ki karakterize pa yon enposibilite pou sik lan li menm li stoke nan selil nan kò ou. E dyabèt tip 2 a li menm ki karakterize pa yon disfonksyonman de travay ke ensilin nan li menm li gen pou l fè nan kò ou, pou li kapab metabolize sik ki nan kò ou la, ki ka pèmèt ke sik lan li menm li regile. Alò, se de enfòmasyon sa yo ke nou kapab pote pou ou pa rapò a dyabèt tip 1 e dyabèt tip 2, ki se yon ti rapèl ke nou fè pa rapò a lòt videyo ke nou te gentan fè yo. Si toutfwa ou ta renmen gen bokou plis enfòmasyon sou definisyon maladi dyabèt la, kisa li ye, n ap envite ou, w ap klike sou ti videyo sa ki parèt anlè tèt videyo an, kòmsa w ap genyen bokou plis enfòmasyon sou definisyon anteryè lan sou maladi dyabèt la. Nou pral rantre nan vif di sijè an, kote ke nou te di ou kòman ou ka rekonèt maladi dyabèt lan, sa vle di ki siy ak sentom ke maladi sa li menm li prezante, kisa ki dwe alète ou, ki ka fè ou konnen ke ou menm ou fè maladi dyabèt la. Alò, pou dyabèt tip 1 an, ok, ki aparèt souvan nan anfans, e sa vle di an bazaj, nou di yo ke dyabèt tip 1 an, li parèt le pli souvan lakay moun ki pi jèn yo, kay timoun, ok, moun ki pi jèn yo, ok. Sentom nan ki karakterize le pli souvan pa yon ipèglisemi. Ipèglisemi an, sa vle di ke se yon ogmantasyon de kantite sik ki nan san moun nan. Osito ke sik la ki nan san w lan li ogmante, li gen yon ansanm de siy avèk sentom ki kap alète moun nan, ki pou di moun nan ke li nan yon eta de ipèglisemi. Sa vle di sik ki nan san l lan, li ogmante. Kisa ki prezante? Genyen ogmantasyon de bezwen d'uriner. Sa vle di moun nan li anvi fè pipi de tanzantan. L ap kouri al fè pipi. Mentnan li sot fè pipi, aprè l gen anvi fè pipi ankò, e de fason repetitif. Moun nan li gen yon anvi frekan d'uriner. Ok? Menm si se lajounen, menm si se lannwit, moun nan li toujou anvi fè pipi e de fason abondant. De fason abondant. E moun sa osi, li prezante yon swaf entans. Tout lajounen moun nan li anvi bwè dlo. Li gen dwa bwè plis pase 3 lit dlo nan yon jounen. Ou konprann? Ok? Sa se tout siy ki ka pèmèt ke ou di, a, enben, mwen fè ipèglisemi. Lòt bagay ankò, moun nan li gen yon perte de poids. Sa vle di, ou wè moun nan rete l ap chèch, l ap megri, san rezon, ou pa konnen kisa moun nan genyen, ok? Malgre ke moun nan gen yon apeti nòmal, li manje nòmal, men lè w gade ou wè moun nan li menm l ap megri. Ok? E moun sa li toujou fatige. Li toujou fatige e li toujou ap plenyen de fatig, epi li gen yon vizyon ki twoub. Sa vle di moun nan li wè flou, jan nou rele l la. N ap senkwonize bagay yo pou, anfèt, ki siy ki ka pèmèt ke ou konnen ke ou fè maladi dyabèt la? Nou di ou konsa ke genyen 2 tip de dyabèt, gen yon dyabèt de tip 1, gen yon dyabèt de tip 2. Nou di ou dyabèt tip 1 an, se dyabèt ke nou rankontre souvan lakay moun ki pi jèn yo, menm lakay timoun yo. Kòman ou ka rekonèt ke ou fè dyabèt tip 1 sa a? Nou di ke ki karakterize pa sa ke nou rele yon ipèglisemi le pli souvan. Ipèglisemi an, sa vle di ke se yon ogmantasyon de kantite sik ki nan san moun nan, sa vle di sik moun nan monte. E ki siy ki ka pèmèt ke ou rekonèt ke ou fè dyabèt tip 1 an, ke ou an eta d'ipèglisemi? Se ogmantasyon de bezwen d'uriner, envie d'aller faire pipi de tanzantan, pe enpòt ke se lanwit ou pe enpòt ke se lajounen, moun nan tout lajounen li anvi fè pipi. Dezyèm pwen, se moun nan li anvi bwè dlo san sès, li ka bwè nenpòt 3 lit dlo, 2 po dlo nan yon jounen, sa vle di tout tan l ap bwè dlo, l ap toujou anvi bwè dlo, l ap anvi bwè dlo. E osi, lòt bagay, menm si moun nan li menm, li manje nòmal, li gen yon bon apeti, ti bouch li bon, men lè w gade w wè moun nan l ap megri san rezon. Lòt bagay, anfèt, nou di 1, 2, 3, katriyèm pwen an, se ke moun nan li toujou gen yon fatig ki enòm, li toujou ap plenyen de fatig, epi li wè flou, li wè twoub. Sa se siy ke nou kapab prezante pou ou pou premye pati sa ke nou di ke nan dyabèt tip 1 an, e ki ke nou twouve lakay sijè jèn yo e ke nou dwe mete tout pwen sa yo an pratik, ki ap vrèman enteresan e enpòtan pou nou menm pou nou konnen, pou nou ka prevenir ansanm de maladi sa yo ki ka pèmèt ke nou menm nou di, enben nan ka sa, mwen sipoze ale wè yon medsen. Ok? Si maladi sa li menm li pa pran, gen yon priz an chaj de fason rapid e trè to, moun sa li konn prezante dòt siy tankou sa ke nou rele noze, vomisman, lè l fin manje, ou dèfwa sa ka rive ke moun nan li vin pèdi apeti, li gen difikilte pou li dòmi, sa ke nou rele somnolans lan, se sitou pandan lajounen. Ok, kòm nou deja pale ou, moun nan li gen vizyon twoub, e vwala, e osi dèfwa moun nan sa ka rive ke li wè des taches noires devan zye li, epi ou ankò des urines avec des odeurs, epi dèfwa sa konn pike moun nan lè l ap fè pipi. Tout sa yo se yon ansanm de siy, anfèt, ke ou dwe genyen. Sa vle di pou moun nan li konnen ke li fè maladi sa, se pa sèlman yon siy, se pa sèlman moun nan gen dwa wè li jis fatige epi li di l fè dyabèt, non. Omwen, fòk ou ka genyen 4 nan siy sa yo ki prezante. Swa swaf entans, anvi frekan dirine, fatig, somnolans, epi moun nan ap megri malgre ke li manje nòmal. N ap pase nan dyabèt tip 2 a, ki siy ak sentom ke ou menm ou ka wè, ki ka pèmèt ke ou konnen ke ou fè tip 2 dyabèt sa ki rele dyabèt tip 2 a. Nou te di ou toutalè an ke dyabèt tip 2 an, li parèt jeneralman lakay moun ki pi aje yo, se moun ki genyen plis ke 40 an. Ok? E il faut que nou di ou, gen yon faktè familial osi ereditè ki rantre an liy de kont nan kad de dyabèt tip 2 an, kòm nou te devlope l pou ou deja nan sijè anteryè lan, e ke nou pa pral, ok? Vwala. Dyabèt tip 2 an, nou di ou ke se yon dyabèt ki parèt jeneralman che lakay moun ki pi aje yo, ok? Ki pi aje yo, epi li gen yon faktè jenetik, yon faktè ereditè ki rantre an liy de kont. Men pou dyabèt tip 2 an, ki siy ke moun nan li menm li wè? Byen antandi, gen siy sa yo, yo un peu rapwoche pa rapò a premye an, men mwayènnan gen yon ansanm ki un peu diferansye yo, ki ka pèmèt ke w ka fè yon diferans antre tip 1 an e tip 2 a. Pou tip 2 an, li genyen osi kote ke moun nan li gen yon anvi pou l al fè pipi de fason regilyè tou, menm jan ansanm avèk dyabèt tip 1 an. Li gen osi yon swaf entans osi menm jan avèk dyabèt tip 1 an. Li gen yon pèt de pwa osi san rezon menm jan avèk tip 1 an. Epi li gen yon fatig de fason anòmal osi menm jan avèk tip 1 an. Men sèl diferans ki genyen pa rapò a tip 1 an, moun nan li kapab prezante yon demanjezon o nivo dè zògàn jenito. Epi moun sa a, si tankou li blese, pou blese sa a, pou blesi sa a li menm li sikatrize, se trè, trè, trè difisil e vwa enposib. Dè sa fè ke moun nan konn rive nan yon degre kote ke swa yo dwe koupe pye l oubyen yo dwe koupe yon dwèt li. Ok, moun sa a, li sikatrize trè mal. Anfèt, sa vle di, kòm m te k ap eksplike li nan vrè tèm, sa vle di si moun nan blese, blese sa a, li pa geri. Ou sinon, swa li geri trè lantman, ou sinon, li pa geri ditou, epi pye an oubyen men an, li kòmanse ap gangrene, li pa janm ka arive sikatrize. Moun sa a osi, menm jan ansanm avèk siy ke nou te wè nan dyabèt tip 1 an, li gen yon vizyon ki twoub, li wè twoub osi. E lòt pwen ke nou kapab rajoute, li genyen posibilite kote ke moun nan kapab fè lagrip de fason plis fasil ke yon lòt moun, enfeksyon nan zòrèy. Moun sa li fè yon ansanm denfeksyon de fason repetitif ke nou pa tèlman twò detaye pou ou sou videyo sa. Alò, an efè, pwen sa yo, nou te twouve ke se te enpòtan pou nou te detaye yo pou ou, paske se enpòtan ke lè moun nan li menm, anfèt, se pa sèlman yon moun ki fè maladi an, men an jeneral, etanke moun, nou sipoze konnen kòman kò nou li menm li fonksyone, kisa ki ka prezante, ki ka alète nou pou di, enben, ok, nan, la, jounen jodi an, mwen pa santi m byen, se pa nòmal ke mwen leve jodi an, m bwè yon vè dlo, yon minit aprè m gentan swaf ankò, aprè yon minit aprè m gentan swaf ankò, oubyen m ap pede plenyen fatig, men poukisa k fè m fatige konsa alò ke mwen pa fè anyen, ok? E diferans ke mwen ta renmen pou nou fè ant siy e sentòm dyabèt tip 1 an e dyabèt tip 2 an, kote ke nan dyabèt tip 1 an, moun nan li menm l ap megri de fason derezone. Sa li vrèman enpòtan pou nou eseye fè diferans antre de tip de dyabèt sa yo. Alò, pou nou konkli, premye etap ki enpòtan lè ou menm ou twouve ke pwen sa yo, siy sa yo ak sentòm sa yo, yo prezante lakay ou, se pran yon randevou kay medsen ou oubyen nan dispansè ki pi prè lakay ou a, ou sinon avèk medsen fanmi ou, oubyen avèk medsen tretan ou, kote ke medsen sa li menm li kap pèmèt ou, li kap pèmèt ou twouve posibilite pou jwenn yon òdonans, kote ke yon òdonans, sètadi sa nou rele preskripsyon an, ok, li kap mande ou pou fè yon priz de san a jen pou ka pèmèt yo doze ki kantite sik ki gen nan san ou. E a se moman la, medsen an li menm an fonksyon de rezilta ke li twouve, li kapab konnen èske ou menm si ou fè dyabèt la oubyen si ou pa fè dyabèt la. E si tankou ou fè dyabèt lan, ki tip de dyabèt ke ou fè e ki tip de trètman ke medsen an li menm li dwe mete an plas. E si ou pa fè l osi, tan mye, petèt ke se te yon fatig nòmal ou petèt tou se te yon lòt koz, anfèt, ki pwovoke fatig lan, paske y a pas que dyabèt ki ka fè ke yon moun santi ke ou fatige. Se sa fè mwen di ou, se trè enpòtan, il faut que nou mete sa an tèt. Se pa sèlman tankou gen dwa ou fatige, ou kouri di konsa ke, ah wi, m fè dyabèt. Non, se pa sa ke nou ap di ou la jodi an. Se jis ke se yon ansanm de siy e sentòm ke nou sot site la an amon, au tout début, se yon ansanm de siy ki ka pèmèt ke ou konnen ke ou fè maladi dyabèt la. Sa ki enpòtan osi, sitou ke ki trè trè enpòtan, se sa ke nou rele swaf entans lan, ke moun nan li menm li chita l ap bwè dlo tout lajounen, ok, moun nan li gen dwa bwè nenpòt 3 boutèy dlo de 1 lit 5, li pa rann li kont e li toujou gen swaf, epi li toujou gen anvi pou l ale fè pipi. Mezanmi silvouplè, lè nou wè siy sa yo, yo prezante, pa ezite, ale nan dispansè ki pi pre lakay nou an, ale wè medsen fanmiy lan, ale nan lopital ki pi pre lakay nou an, eksplike medsen an ki siy ak sentòm ke nou santi, kisa ou santi, e ki nan moman sa li menm medsen an li menm, l ap ka deside ki swit ki genyen pou yon trètman. Se vre ke se domaj, anfèt, anpil moun toujou atann ke se lè bagay lan trè grav, se lè sa pou y al wè medsen. E lè yo fin rive al wè medsen an, depi medsen an ba yo yon ti medikaman, yo santi yo kòmanse byen, yo pa janm tounen ankò. Mete sa an tèt, maladi dyabèt se yon maladi kwonik. Ok, sa vle di se yon maladi ke ou viv avèk li lontan, ki pa gen yon trètman kòm kwa ke ou pran trètman jounen jodi an, 6 jou aprè ou 7 jou aprè ke ou pa dyabetik ankò. Non, se yon maladi ke ou dwe viv avèk li a lon tèm, ok, men ki pa oblije yon maladi ki pou touye ou. Dakò? Maladi dyabèt, li pa oblije touye w si toutfwa ou pran l an chaj. Ou ale wè medsen, ou verifye ki siy ki prezante, ou konnen ke ou gen yon pwòch ou nan fanmiy ou ki te fè dyabèt, sa vle di ke ou menm ou gen posibilite aprè 40 an ke ou ka fè dyabèt la osi. Poukwa? Paske dyabèt tip 2 an li menm, li plis vè moun ki gen yon tèren ki, kòm te ka di sa, yon tèren jenetik nan fanmiy li, yon moun ki te gentan fè dyabèt la deja. Alò, m panse ke ti enfòmasyon sa yo, petèt ke yo ka enpòtan pou nou. Si yo enpòtan pou nou, pa ezite pataje videyo sa avèk yon lòt pwòch ou, avèk yon zanmi ou, avèk yon fanmiy ou. Mwen menm, se te yon plezi pou mwen te pote ti enfòmasyon sa yo pou ou, e m ap toujou chwazi dè enfòmasyon, twouve, eseye twouve dè enfòmasyon ki ka petèt enpòtan pou ou, paske prevni sante, se prevni lavi. Nou di mèsi a tout moun ki te koute videyo sa a, e mwen swete ke nan yon pwochèn videyo, m kap twouve yon sijè ki bokou osi enpòtan ke sijè sa a pou mwen pataje avèk nou. Kòm mwen di nou, pa ezite, si nou gen yon sijè ke nou ta swete ke pou nou devlope pou ou sou chanèl la, lese yon ti kòmantè pou nou, e nou menm, nou la pou nou sèvi ou, pou nou pote dè konesans nesesè pou ou. Se te yon plezi pou nou te avèk ou. Se te Roseline, enfimyè pa w la, ki te la pou li pote konsèy sa yo pou ou sou ansanm de siy ak sentòm ke ou menm ou dwe konnen, ou dwe siveye, ki dwe alète ou pou kab konnen èske ou fè maladi dyabèt ou pa. Bon, se te yon plezi e nou di bòn jounen a tout moun oubyen bòn sware, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Bon maten ou bon aprèmidi ou bòn sware e a trè vit. Au revoir.